Bonsoir tout moun, se Roslika Hilaire, nou tounen ankò pou yon lòt videyo pou nou ka pale de yon lòt tèm ki tèlman enpòtan pou nou jodi an e m konnen ke nou ap tèlman kontan aprè videyo sa lè nou fin tande de kisa nou pral pale. Kisa li ye an kèlke sòt? Jodi an nou te vle pale sou valè moral e valè etik. E dabò kisa ki valè moral, kisa ki valè etik? Valè moral yo se yon ansanm de nòm oubyen yon ansanm koutim e ki transmèt sosyete a bay endividi ki ap viv nan sosyete a. Kisa yo la pou yo fè? Yo la pou yo pèmèt ke endividi an konnen kijan pou l konpòte l odedan de sosyete a e ki wòl yo jwe. Yo jwe wòl pou kòm regilatè, sa vle di yo pèmèt endividi a konnen kisa ki byen, kisa ki mal, kisa ki jis, kisa ki enjis, kisa ki kòrèk e kisa ki enkòrèk. Valè sa yo, yo ou aprann yo lè depi lè w timoun atravè paran w e yo vin ranfòse pi devan lè w kòmanse ale lekòl. E valè sa yo, yo detèmine pa sa ke nou rele relijyon, epi yo la tou yon ansanm oubyen yon kominote kote ke ki gen moun ki ap viv e reflechi ladan l, ki detèmine ansanm de valè sa yo. Donk, e ansanm de valè sa yo, kisa nou kapab di yo ye? E, pa egzanp, valè moral, nou kapab jwenn lonètete, lerespè, nou kapab jwenn limilite, nou kapab jwenn lavèti. Mwen pwomèt nou pou nou nan lòt videyo pou mwen defini ansanm avèk nou kisa ki onètete, kisa ki vèti, kisa ki respè odedan de sosyete a pou ke nou kapab pi byen eklere de sa yo. Paske le pli souvan, nou jis repete mo yo men nou pa vrèman konnen sans yo, se sa ki pèmèt ke nou mal pou nou apreyande yo e nou mal pou nou mete yo an pratik. Petèt si nou te konnen oubyen si nou te pi byen metrize mo yo, nou ta kapab konnen kòman pou nou aplike yo oubyen kijan, ki aksyon ke nou dwe fè pou nou respekte yon moun, ki aksyon ke nou dwe fè pou nou genyen lonètete, ki aksyon nou dwe fè pou nou genyen vèti. Donk, sa yo se an grann pati kèlke grenn nan sa ke nou kapab rele valè moral, men lis la long anpil. M pwomèt ke m ap fè yon videyo sou chak grenn valè sa yo pou ke nou kapab byen apreyande, byen metrize yo, e ke m ap tann pou chak nou menm kapab mete yo an pratik oubyen fè de jès oubyen poze aksyon ki kapab pèmèt moun kapab wè ou se yon moun ki genyen de valè moral ke w ap itilize oubyen ke ou te aprann. Kounye a, ann fè yon tounen vè valè etik. Kisa ki valè etik? Valè etik la se yon seri de liy direktris ke yo bay yon endividi. Liy direktris sa yo, yo pèmèt ke endividi a konnen kijan oubyen kisa pou l fè lè li responsab yon kote. Pami valè etik sa yo, nou kapab site an premyè pozisyon se la responsabilite. Donk, yon moun ki pa responsab, ou pa kapab di m ke ou genyen valè etik. Nou kapab di tou valè etik kòm dezyèm egzanp. Valè etik se laverite. Yon moun ki pa genyen verite nan li menm, oubyen ki p ap di verite, ou pa ka di moun sa genyen valè etik. E twazyèmman, se yon moun ki genyen libète, sa vle di se yon moun ki lib. Atansyon, libète nan sans sa pa vle di ke yon moun ki chwazi fè sa l vle, jan l vle, au détriment de lòt moun. Libète pa vle di sa. Libète, se di sa w panse pandan ke w ap eseye chwazi fason pou di l lan pou w pa blese pèsòn. Oubyen pou w pa ofanse pèsòn. Donk, sa se libète. Donk, sa yo, an grann pati, menm jan mwen di nou pou valè moral lan ke mwen ap pote videyo sou chak grenn pou n ka byen apreyande yo, pou ke nou kapab konnen vrèman kisa yo ye e pou ke nou kapab poze dè aksyon. Se pa sèlman tande e konnen kisa yo ye, men m ta swete ke nou poze dè aksyon ki pèmèt moun ka idantifye nou kòm dè moun ki gen valè etik, kòm dè moun ki gen valè moral, pou ke kanmenm se yo ki fòs motris yon sosyete. Chak sosyete evolye apati de valè moral ke yo menm yo detèmine. Valè moral ki genyen pou tèl sosyete, li pa egzijibleman konvenab pou yon lòt sosyete. Chak sosyete, jan m di nou an, chak gwoup de moun chwazi ki valè moral ke yo menm yo vle pou sosyete ke yo ap evolye a. Donk, se sa ki fè esans sosyete a tou, e se sa ki konstwi yon sosyete kote ke chak moun satisfè paske yo genyen de valè moral ke yo te di oubyen ke yo te mete dakò sou li pou ke yo kapab konstwi sosyete a. Si ou pa genyen sa yo kòm, si ou pa genyen valè moral ke ou defini pou sosyete nou an, donk, se yon sosyete ki pa konn ki bò l prale oubyen se yon sosyete ki vwe a la deriv. Donk, mèsi paske ou t ap koute m. Jan m di nou an, pa bliye like videyo yo. Pa bliye si w gen kesyon, ou kapab poze yo an kòmantè. Si w gen sijestyon, ou kapab di yo tou nan kòmantè. E pataje se pi enpòtan pou pèmèt lòt moun kapab tande, kapab gade, pou ke yo kapab konprann ansanm de tèm sa yo e pou pèmèt ke videyo yo rive pi lwen ke posib pou sosyete a kapab benefisye de sa. Mèsi, tchaw tchaw, n a ba w randevou nan lòt videyo. Bye!